resevwa l konsa wi. Jan l vini l ap resevwa l konsa. Pa sa w pase avè m nan bebe. Pa gen pwoblèm non cheri. Men ok cheri, n ap pale. Tande mon amour. Dakò koko. Ok cheri. Dakò. Oh oh, pitit, e pa bo ladann tou? Hey. Pitit, Samantha bo. Oh. Oh, sa k gen la medam? Samantha. A pa mwen n ap pale, sa k gen la menm? Sa k gen menm, kòman w ye menm? Mwen la. Nou t ap pase la, nou pa t ap antre lakay ou a la non. Sa k fè sa? Nou pa t ap antre, se kay manman baz nou ta prale la. Nou pa t ap antre lakay ou non. Mennaj mwen an ki vin depoze m la. E mennaj ou a sa? Wi, mennaj mwen sa. E vre? Ou te sòti ansanm avè l? Wi, m te sòti fè yon ti sòti. E vre? Epi ban m di w. Ou gentan bo? Oh oh. Bon e mennaj mwen w ap di si m gentan bo? Oh bon e sòti m sot sòti. Wouyy! Hey! Ou byen fèt pitit. An, te gen plis bagay toujou ke sa m wè la? Ou la alò. Hey, pa bon. Ou wè te gen plis bagay? Wi, te gen plis bagay. Madanm. Ban m di w byen. E, se kot manman baz la nou pral la. M t ap pase la, m pa t ap menm antre lakay ou. Kot manman baz la ou prale? Ou ka al ansanm avèk nou? Non, m p ap kapab non, paske konnen m sot sòti. Jan m. M fatige anpil. Non, cheri. M tèlman fatige la, m prale fè yon ti kouche m ta pral fè la. Jan manman baz ap mande pou sa. Ap mande pou ou. Ann ale non, ma chère. Ann rive kote l la, pa trèt baz. Cheri, m pa trèt baz. M gon pwoblèm avèk manman baz. Ki pwoblèm ou gen avè l? Mennaj mwen wè k fenk vin depoze m la. Lè m di l m jwenn yon ti mennaj, li di m konsa pou m ba l, pou m lage nimewo a lan baz. M di l m p ap kapab. Sa pa anyen. Oh, sa pa pwoblèm, sa pa pwoblèm. Li pa gen pwoblèm avè w pou sa. Non, m pa ka lage l nan baz. Ann ale manman, ann ale ansanm avèk nou. Ann ale ansanm avèk nou. Ann rive lakay li. Li p ap trèt ou. Non, non. Ok, ok, menm lè ou p ap rete, ou pa konprann, nou prale kanmenm. Manman baz bon moun pou sa cheri. Ann ale, ann ale, ok, dakò. Kòm nou di m sa, n ap kontinye. N ap kontinye ale, ann ale, ann ale manman baz. Paske manman baz ap mande pou ou anpil. M sipoze al wè l. Ou pa konprann sa m vle di la. M pral wè l avè nou medam. Sa n vin pale konsa? Manman baz se yon moun ki trèt, li pa mal.